Diferans ant Facebook e YouTube. Nan videyo jodi a, m ap bay nou tout detay de de antrepriz sa yo e di nou kote yo jwenn kòb pou yo ka peye tout kreyatè yo, peye band pasant yo e osi pou yo jwenn pa yo ladan l. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye travay la e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch lan pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. Kontinye vizite Facebook ki se nimewo 1 sosyal medya ki gen plis moun, kont YouTube ki se dezyèm medya sosyal ki gen plis moun nan mond lan. Se de medya ki vrèman popilè nan mond lan paske yo de a ansanm sa fè 4,5 milya de itilizatè atravè mond lan. Byen ke gen moun ki gen 2 kont sou yo e pafwa menm 3, Facebook e YouTube gen plis ke mwatye mond lan ki itilize yo. Ankouraje w gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout ti detay e pou w ka retire tout dout ou te gen de sosyal medya sa yo. Tou 2 sosyal medya sa yo kreye nan mwa fevriye, Facebook kreye 4 fevriye 2004 e 1 an 10 jou aprè, YouTube te kreye swa 14 fevriye 2005. Facebook se nimewo 1 nan sa ke nou rele genyen itilizatè paske yo genyen 2,5 milya moun k ap itilize yo nan mond lan. E YouTube osi pa twò lwen l avèk 2 milya nan mond lan. Santral tou le 2 antrepriz sa yo nan eta Kalifòni nan peyi Etazini. PDG Facebook lan rele Mark Zuckerberg e PDG YouTube lan rele Susan Wojcicki. A note ke se 5 fevriye 2014 lan ke Susan te pran tèt antrepriz lan. Depi plizyè lane, 2 rezo sa yo ap fè yon kòb serye avèk anons yo. Tou 2 rezo yo aksepte monetizasyon nan fason pa yo. Pou Facebook, fòk paj la gen videyo 3 minit sou li e fòk videyo sa yo akimile yon kantite de 30 000 vi. Chak grenn vi sa yo, fòk moun nan gade omwen yon minit nan videyo a. E osi, fòk paj la gen anviwon 10 000 jèm pou pi piti. E tout sa yo nan yon espas de 2 mwa. Ou dwe fè yo nan yon entèval ki pa depase 2 mwa. A note ke se 4 opsyon li ye, se 2 ochwa, m di 2 sa yo sèlman, se paske se yo ki pi fasil a fè. E pou YouTube, se 1000 abone sèlman avèk 4000 è de vizyonaj nan yon entèval ki pa depase 12 mwa. YouTube se yon sosyal medya ki dirije pa Google, paske se pou yo li ye depi ane 2006, aprè ke yo te fin achte l pou 1,65 milya de dola ameriken. E Facebook se granmoun tèt li depi menm jou li te kreye a. Kontrèman a YouTube, Facebook gen 64 lòt ti antrepriz ke li achte. E pami yo, gen 2 sosyal medya ki trè popilè ki se WhatsApp ke li te achte an fevriye 2014 lan pou 19 milya de dola ameriken e Instagram ke li te achte an avril 2012 lan pou sèlman 1 milya de dola. Pou YouTube avèk Facebook fè kòb, se gwo antrepriz yo ki peye fè anons pou yo. Pa egzanp, Nike, Adidas, lòt gwo antrepriz ki gen nan mond lan. YouTube pa ane li fè 18 milya de dola ameriken e nan kòb sa yo fè sèlman 1 milya de dola kòm benefis. E Facebook ki se yon veritab jeyan sou mache an antre 60 milya de dola ameriken pa ane e nan kòb sa yo fè 28 milya de dola kòm benefis. Se 2 pi gwo medya sosyal nan mond lan, o total pa ane yo antre 78 milya de dola ameriken. Chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch lan pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Se te yon konparezon ant 2 rezo sa yo ki se 2 pi gwo rezo nan mond lan. Si w gen yon kesyon, ekri l nan espas kòmantè yo, m ap reponn nou depi l respekte règleman kominote.